Lapè Bondye avèk nou. God is good. And all the time. Yes, he is. Semèn pase, avèk yon pati nan semèn sa, nou, legliz nou fè eksperyans, nou blese. E nou santi yon doulè. This week, this church has experienced a great amount of hurt and a great amount of pain. But anvan m kòmanse mesaj nan maten, mwen vle di legliz, Bondye toujou an kontwòl. E Bondye pa janm sezi. Li pa janm sote. Twazyèm, tout bagay ki fèt, se pou laglwa Bondye. Epi finalman, tout bagay ki fèt, tout bagay nou wè ki pase nan lemonn, Bondye fè li pou l montre nou jan li renmen. En toi, Maître de nos âmes, Esprit d'amour. Oh viens, oh viens, Esprit de Dieu. Fais-nous sentir ta présence. Baptize us with your fire. Spirit of God, baptize us with your fire. Dear God, we come before you this morning, Heavenly Lord, in awe of you. Father, you are the one, you are the sustainer. You hold the key to life, the key to death, the key to understanding, the key to wisdom. Father, we lay this morning in your hands. Prepare us, Lord, for what you have. In Jesus' name we pray this morning. The church says, Amen. Maten an, nou pral li nan de liv. Premye liv nan, nou pral jwenn li nan liv Jeremi, chapit 29, vèsè 11. Jeremiah 29, verses 11. Jeremi 29, vèsè 11. Epi avèk yon lòt dwèt, mwen vle nou kenbe ale nan liv Job, premye chapit nan. Jeremiah chapter 29, verse 11, and then the book of Job, chapter 1. Jeremiah 29:11, Job, the very first chapter. Si legliz la la di amèn. Amen. Jeremiah 11:29. Sa se yon vèsè nou tout deja konnen byen. Nou li vèsè sa souvan. Nou tande prèch, nou tande mesaj sou vèsè sa tout tan. This is a very familiar scripture that most of us are very familiar with. We've heard it several times. At times, we even know it by heart. Jeremiah 29:11 says this, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you hope and to give you a future." And the next verse says, "Then you will call upon me and come and pray to me, and I will listen to you. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. I will be found in you." Kreyòl la di sa, kreyòl la di, se mwen ki konnen sa mwen gen nan tèt mwen pou nou. Se mwen menm, Senyè a, k ap pale. Se byen nou mwen vle, mwen vle wè, pa mal nou. Mwen ta vle demen nou jwenn sa n ap tann nan. M pa tèlman renmen translasyon sa. Translasyon anglè an di sa nan kreyòl. Li di, mwen gon plan pou ou. Plan sa se pou byen ou. Esperans, eskize m, espwa. Twazyèm nan pou m ba ou fiti, or eritaj. So we have three things going on here. God says that I have a plan for you, a plan to give you hope, a plan for your future, and thirdly, a plan to prosper you. Now, I'm going to change the word prosper into your well-being, because when it comes to prosperity, because of our culture, prosperity has negative things attached to it. We think of money. So we have well-being, we have hope, we have future. Bondye di l gon plan pou byen nou, pou l ba nou espwa, e pou l ba ou yon fiti, yon eritaj. Legliz, èske nou kwè sa maten? Rezon m mande nou sa, se poutèt pafwa lavi ka vire w tounen nan yon jan. Life can hit you in a certain way. It can turn you in a certain way. Pou lè w leve Labib epi w gade plan avèk pwomès Bondye gen pou ou an, w ap di non, sa pa vre. Life will have you in such a way. In certain circumstances and experiences you will see. When you pick up this Bible that has all these plans and all these ideas of what God is going to do in you, you're going to say, "No, this is not true." So maten an, sa nou pral fè, nou pral chonje vèsè sa. Nou pral chonje twa bagay sa yo. Pou byen nou, pa pou mal. Pou m ba nou espwa. Pou m ba nou yon fiti. Epi nou pral gade lavi Jòb. Pou nou wè si Bondye vrèman, sa l di nan pawòl li, se sa n ap wè nan lavi nou. We're gonna take a look. Kounye a, ann ale nan Jòb chapit, premye chapit la. Job chapter 1, and it reads, In the land of Uz, there lived a man whose name was Job. We're all familiar with him. This man was blameless and upright, jis. He feared God and shunned evil. Tout bagay ki mal, tout bagay ki pa avèk Bondye, li pa renmen. Vèsè 3 di, vèsè 2 di, He had seven sons and three daughters. He owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, and 500 donkeys, and had a large number of servants.